Donk, ou pale de 7 prezidan, pwoblèm peyi a k ap vin pi grav. On sèl moun pa ka pran desizyon, vwa pou 7 prezidan. Men, 7 prezidan sa a, se timoun mande bonbon cho, granmoun ba yo l nan pla men. Paske la, gen anpil diskisyon ki te fèt nan caricom avan, anpil deplasman, ou ka sonje. Men Ayisyen pa janm ka chita pou yo antann yo. Mwen menm m gen enpresyon ke caricom fatige de iresponsabilite lidè politik sa yo anndan peyi a, responsab sa yo, li fatige. Piske youn pa janm kapab antann yo, caricom lage 7 prezidan nan men yo. Lè l lage 7 prezidan nan men yo, li konnen si l di yo on prezidan, yo p ap janm chita. Kounye a, l mete yo goumen pou yo jwenn 7 prezidan. Bon, m espere 7 prezidan sa, m pa konn sa l pral fè. 7 kòtèj, 7 lajan, 7, bon, m pa konnen mwen menm. M espere ke 7 prezidan yo pa pran tout rès polisye k rete yo pou yo mete yo nan kòtèj pou pa genyen k pou sèvi popilasyon an. Paske la, p ap gen polisye ankò si pou y al nan 7 kòtèj la pou pwoteje 7 prezidan. Se yon gwo pwoblèm wi. Donk, mwen menm m p ap twò etann mwen sou 7 prezidan an. Caricom ap met 7 prezidan an. Donk, paske Ayisyen pa ka chita pou yo defann anyen pou kont yo. On ti parantèz. Mwen menm, Ayisyen toujou di w blan, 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 blan ki responsab tout mal Ayisyen. Konbyen tan Ayisyen an fè ap al chita, yo deplase al nan caricom, yo, caricom vini, men yo pa janm ka jwenn on solisyon ki ayisyèn. Yo pa janm ka jwenn li, men le blanc est responsable. Kote w ye antanke moun ou menm, antanke lidè politik, antanke moun ki aple a responsab, a pran de responsabilite pou peyi a? Ki kote w ye? Kòman w panse? Kot mantal ou, kot moral ou, kote tout? Pou di ou pa kapab, se blan, blan, blan k ap di w sa pou w fè. Eskize m, mwen m blan, m pa ba w responsab, tande blan. Se Ayisyen ki responsab. Se nou ki responsab. Poukisa nou pa ka chita antre nou menm pou nou fè yon bagay? Chak jou fò l ale, chak jou fò l goumen, vle pa vle fò w ale, JTT, jan l tonbe l tonbe. Tout se bagay sa yo. Donk yo pa ka chita an Ayisyen pou nou bagay. Blan an ba yon bagay, pa anmède blan. Ou konprann? Blan ba yon bagay. Wi, jan sa di, e lè tou, nou toujou ap di se kominote entènasyonal, se, nou te ka di se yo ki mete n nan sa, men se o final, se nou Ayisyen ki pwoblèm nan. Mwen menm, mwen refize tande lè y ap di m kominote entènasyonal. Kote w ye antanke moun? Se moun ou ye. Tout lòt peyi yo gen moun ladan yo. Kominote entènasyonal la toupatou, l rele kominote entènasyonal. Li toupatou. Li antre nan tout sòs wi. Li antre nan tout sòs. Men gen engredyan ke w pa lage nan sòs la. Pa kite l met tout engredyan l genyen nan sòs la. Fò w gen, ou gen ti piman pa w ki bò isit. Ou genyen ti, ou gen pwawo, pèsi ou, ou fè yo tou bò isi. Nan tout sòs blan ap fè, antre ti engredyan pa w ladan ni, ti epis pa w ladan ni, pou l ka bon pou ou. Ou pa fè anyen pou l bon pou ou epi kominote entènasyonal responsab. Ou peyi a fèmen la, bon gon lòt bagay. Jodi a m pral kondane Dominiken, yo lage sou tout rezo, k ap pran 15 mil dola pa tèt pou pote moun ale. Ou tire sou ayewopò, ou tire sou avyon, epi ou vle pou avyon te vini? Kot avyon t ap vini an? Mwen menm si m chita la m pa ka moute avyon pou m al okenn kote paske pa gen avyon. M pa pral joure non poutèt dominiken vin fè lajan, se nou ki enbesil. Se nou ki enbesil. Se sòt ki pa bay, se sòt ki pa pran lè vagabon ap ba yo. E nan tou sa, e 30 mwa depi e enteryè, leta an swa pa voye je gade nou, kòman nou viv? Monchè, se yon eritaj ke m vin jwenn. Mwen menm m gen enpresyon kolektivite a, pa egzanp, m t ap tande yon lidè ki di w depi nou monte, n ap voye tout majistra yo ale, tout enterimè ale, men y ap kenbe a kazèk avèk kazèk. Mwen menm m jis ri, paske m konnen moun pa ka panse konsa. Ou pa kab vini pou kraze tout sa w jwenn. Paske fò peyi a kontinye egziste. Pa egzanp, ministè enteryè te pran yon desizyon kote yo fè fòmasyon, yo fè evalyasyon pou ke gon seri de kad ki rete anndan kolektivite a ki pou pa janm soti pou yo pa revoke yo tankou chemiz ankò, paske fò kolektivite a kontinye fonksyone lè pa genyen majistra ki la. Depi direktè jeneral, administratè, kontab, sa yo, yo di w fòk yo la pou kolektivite a ka kontinye mache, menm an absans de yon majistra. Mentnan kolektivite a, m pa kwè se li k responsab okenn mal peyi an la, paske yo fè kolektivite a anpil mal. Tankou w di a 30 mwa, men mwen menm resamman nou t ap fè bidjè, m kwè nou te a 30 mwa, men genyen se a 27 mwa l ye kounye an, konsiltasyon ministè enteryè a ban m di w sa, paske nou rete a 27 mwa ke yo dwe kolektivite a. Gen yon efò ki te fèt bò kote gouvènman sa a ki la a, yo te gen de fwa yo ba w 2 mwa, gen de fwa yo bay 3 mwa, ki desann konsiderableman dèt yo, se ki vle di se pa t 30 mwa l te ye, l te plis ke 30 mwa, ki desann konsiderableman dèt yo. Men nou menm bò kote pa nou nan Tomazo, lè grès kochon an te konn ap kwit kochon an, nou te fè an sòt ke nou te peye anplwaye nou yo. Efektivman yo dwe, ministè enteryè dwe kolektivite a 27 mwa, men nou menm nou pa dwe anplwaye nou 27 mwa paske nou te fè an sòt ke grès kochon an, ti sa nou antre a, ti sa ke yo ban nou, nou toujou konplete l, nou te fè nou tèt nou yon devwa, nou pa janm kite anplwaye nou pase fen dane san yo pa gen kòb soup lan nan men yo. Nou pa janm kite yo pase Pak san ke yo pa gen ti lwil lan. Nou pa janm kite yo pase patwonal ke yo pa abiye pitit yo. E depi septanm pral rive, nou toujou fè an sòt ke nou peye anplwaye nou yo pou pitit yo kapab antre lekòl menm jan ak pitit tout moun. Krab la pa gra, menm si ti kòb la pa anpil. Men lè w jwenn yon 2 mwa w ba yo an septanm, nou te goumen pou sa pou nou pa t rive nou menm a anpil dèt pou meri an. Nou bese dèt nou yo konsiderableman, ou konprann. Men ou kwè se pa youn nan ra meri ki fè travay sa a? Bon, de toutes les façons, m pa konn kiyès ki fè l ankò, men m konnen ke meri Tomazo ke mwen m ap dirije Josette Cyprien an, ekip pa m nan, nou te antann nou pou ke moun nou yo touche. Pou nou te ajou. Si pa t gen tout kasur sa yo avèk ensekirite an, jodi an nou t ap di yo dwe nou 27 mwa, men nou menm, m pa kwè nou t ap dwe moun Tomazo, si nou te kontinye travay, anplwaye nou yo t ap touche regilyèman lajan sa a, lè yo ta ba nou l, se devlopman nou ta fè nan komin nan avè l. Trè byen, trè byen. E majistra Josette Cyprien? Answit, kòm gen yon lidè ki te di monte l monte li menm l ap kraze kolektivite a, e m kwè tout p ap janm panse konsa, entènasyonal la tou p ap janm panse konsa, paske fò yo ta peye kolektivite a 27 mwa a, pou peye tèt yo. Mwen m pa gen pwoblèm non ke w kraze kolektivite a, ke w kraze majistra yo, men peye. Omwen yo prale avèk lajan yo epi wa degaje w pran afè w. Avèk 7 prezidan, ot 3 ke je m'y mette, yo pral mete, chak prezidan pral mete enpe moun nan katèl yo pou yo fè. Men kòman w konprann tout tan chak 5 an, chak 3 zan, se yon pèpetyèl rekòmansman? Kòman, kilè n ap menm sòti nan sa menm? Enben mwen espere ke se yon dènye rekòmansman. M espere ke se yon dènye, paske ou gen 7 prezidan. Se pou yo aksepte 7 prezidan sa a, pou yo fè eleksyon, epi pou yo mete yon prezidan, e retounen a lòd konstitisyonèl. Mwen menm, si m t ap gen pou m te konseye kominote entènasyonal la, m t ap di l kareman, un retour à l'ordre constitutionnel, ann al nan konstitisyon an, 1987 ki pa amande an, ann al nan kou de kasasyon pou nou pran prezidan kou de kasasyon an ou le juge le plus ancien, yo toujou bay rezilta. Lè yo pran kasasyon, yo toujou bay rezilta. Epi, li t ap yon dènye fwa ke bagay sa a fèt anndan peyi an. Fò Ayisyen yo, lidè politik yo sispann bagay sa a. Lè on, kòm gen 7 prezidan la ki pral mete yon prezidan definitif pou 5 an, m espere ke bagay sa a l ap tou fini pou yo pa anmède kominote entènasyonal la ankò pou vin ede yo mete prezidan. Majistra, ou panse se ap yon bagay fasil, easy? Oh, enben, se yo 7 ya goumen, oubyen ya antann yo, se 2 bagay, yo gen chwa. Oubyen yo goumen, oubyen yo antann yo une bonne fois pou yo pa wont. Paske mwen, m p ap wont, mwen menm. Majistra, nou konnen w ap sibi anpil presyon bò kote fanmi w, e pou ta kite peyi a, pou ta kite meri an, pou ta, pa rapò avèk jan de jan sitiyasyon an vin ye jounen jodi a. E kòman sa ye? Se ki desizyon? Monchè, ban m di w yon ti bagay. Si m t ap koute fanmi yo, m pa t ap la. M pa t ap la. An septanm, m te ansanm avè yo. Yo fè tout sa yo konnen pou m pa, pou m pa tounen. Men m di yo, tout moun pa ka kite peyi a. Fò gen moun ki pou ret nan peyi a pou peyi a kontinye mache. Ou konprann? Anpil moun politisyen yo ta renmen ke m pa la. Men, tout tan yo di m pa la, men m toujou la. Ou konprann? M toujou la. Sinon, si m pa t la, mwen menm, menm dènyèman m ap pale a yon seri de moun Tomazo, m di yo de toutes les façons, jan bagay sa a ye la, si m ta ale, pa ta wè yo di majistra, si w ale, m te wè bagay la ap pi rèd. Omwen ou kanpe la, nou gen yon moun ki pou defann nou. Men si w pa la, majistra, pa gen pèsonn ki pral defann nou la, bagay la kraze nèt wi. M di l de toutes les façons, toutotan m la, mwen menm m ap wè chwazi sa ki bon pou Tomazo. M pa kab repete tout sa m di, tout sa m fè, tout demach ke m fè, tout plan ke nou genyen pou Tomazo. Men, nou fè anpil mizanplas pou Tomazo, paske bagay yo gen pou chanje, sitiyasyon an pa ka rete konsa. Donk, m espere a lenstalasyon de nouvo moun sa yo k ap vini an, ke y ap panse bagay yo on lòt jan, pou wè si yo te ka chita avèk kolektivite a, pou wè si yo ta ka repati a on bagay ki bon. Fò peyi a benefisye tou, ou konprann? Fòk peyi a benefisye. Fanmi m yo, mwen di yo, yo mèt konte sou mwen, m ap toujou al wè yo, m ap toujou ansanm avè yo, men fò gen moun ret nan peyi a. E sa k fè m chwazi mwen menm rete nan peyi a pou wè si n a avanse. Tout moun pa ka ale. Majistra, mèsi, se te yon plezi pou n te ka fè ti pale sa a. Mèsi Camille, m pa t atann mwen a sa vrèman, ke w t ap rive sou mwen la pou m te vin pale. Men mèsi, mèsi anpil e m byen kontan ke m pale. M salye tout zanmi yo, tout fanmi yo, kèlkeswa kote yo ye k ap tande m nan. Epi zanmi Deba Pi Bèl yo, m ap di yo kenbe la, kouraj, m konnen yo soufri anpil, anpil bagay yo piye, anpil bagay yo kraze. Men, tan ke nou la nou menm, n ap mande reparasyon pou komin Tomazo, m kwè tout moun ap benefisye de reparasyon sa la. N ap goumen pou sa, kote entènasyonal la tou, kòm yo rann li responsab tout bagay anndan peyi a, m kwè l ap pre pou ede moun rekonstwi. Donk, moun Tomazo, kenbe fèm, kenbe la, zanmi yo, kenbe la, sa k pa zanmi yo tou, Kenbe la paske tout moun ap soufri nan Tomazo, sa kap genyen an tout moun sipoze benefisye li nan popilasyon tomazolèz la. Mèsi anpil. Mèsi byen.